Yo, sa k ap fèt men? Byenveni nan lòt videyo FIFA 22 Career Mode men. Sa se premye konferans nou men, kote n ap fè chita byen fò. Ou konnen chanpyona a kòmanse men, sa vle di fò n fè konferans de près. Sa vle di gen kèk kesyon jounalis yo ap poze nou la men. Kòm nou abitye ekip la men, j'ai confiance en mon équipe. Sa vle di nou gen konfyans nan ekip la men, menm lè nou pa konn non jwè yo, nou pa konn jwè yo men, nou gen konfyans nan nèg yo. Nou ap rive fè yon bagay kanmenm. Ou konprann sa m vle di w? Menm yon viktwa, l'équipe est capable de ne pas terminer bas de classement. Non monchè, nan moman la men, nou pa sipoze. Yeah, m kwè nou gen nivo men pou nou pa tèmine nan anba men. Nan moman la men, nou ta sipoze tèmine an premye oubyen an dezyèm men, paske se sèl nan pozisyon sa yo n ap ka jwenn yon kalifikasyon pou nou moute men. Sa vle di nou achte misye John, John, ou konnen ti Ayisyen sa nou fèk achte nan ekip la men. Ki kesyon misye poze, qu'attendez-vous des débuts de Van der Meer? Antoulèka men, misye, yeah, li ka pran kèk tan pou misye adapte l, paske premye match misye pral jwe men, misye pa t la nan ekip la pou l te jwe match amikal yo. Men, li pa ta sipoze pran misye anpil tan konsa pou misye adopte l avè ekip la. Antoulèka men, nou fini avè près konferans lan. Près konferans sa yo, nou p ap tèlman fè yo anpil, men detanzantan n ap fè yo men. Antoulèka men, sezon kòmanse, sa se règ yo pandan sezon kòmanse a. Règ yo se ke, yeah, depi yon ekip pa nan top 10 nan, nou p ap jwe avè l, sa vle di n ap jwe avè ekip ki an premye pozisyon, dizyèm pozisyon. Depi w onzyèm, douzyèm, and so on, nou p ap jwe avè w. Ou konprann sa vle di, tankou ekip sa ki an nevyèm pozisyon, n ap jwe avè l, epi rès ekip yo men, n ap jis ba l simil rapid. Sa va premye match yo men, n ap jwe match sa an deplasman. Ou konprann sa vle di, n ap jwe match sa an deplasman avè ekip sa men. Vin nou gade pou nou wè chema yo, yeah, vin nou chache mayo a men, paske chak match nou pral jwe men, se avèk menm mayo a nou pral jwe men, jodi a nou pral jwe avèk yon lòt mayo men, ekipman an deplasman, ekipman tou nwa. Konn sa m vle di w, se avè l n ap jwe jodi a. N ale ti mesye, se premye match nou men, chanpyona, nou sipoze fè tout fason n kapab pou nou kase. Nou de kase men. Kase met nan men ti ekip sa. Antoulèka mesye, ann ale. An nou lage cha. Men, sa kòmanse sezon an. Nou gen kèk moun ki mande nou achte misye men. Nan moman la, se sèl atakan nou ye k ap fè gòl pou nou menm lè misye gen 31 an vre. Nou poko ka vann misye. Konprann sa m vle di w la? Sa vle di n ap oblije kite Knight pou kèk tan toujou men. Forest Green Alassio FC. Let's go! Misye la. Misye la. Ale. Trè byen. Sou lateral la. Trè byen. Pase l deyò a. Dezyèm poto. Yes! Yes! Let's go! Premye atak nou men, premye gòl nou, sizyèm minit de jwe, 1 a 0. E konsa pou nou kòmanse, kaptenn ekip la. Menm lè m pa ko konn non misye, ke misye rele. E wit, ok, pa gen pwoblèm men. E premye gòl nou men, bèl pas men, chache misye dèyè a k ap vini. Bèl chout. Oh, li kontre l byen. Yeah, pa gen chans la men. 1 a 0. Konsa men. Theodore Hewitt. Pa gen pwoblèm Theodore. Premye gòl misye nan sezon an. Alassio 1, Forest Green 0. Alright, so I'm not picking Bella as more. You can just sitting here work a video until. Ta, Da Costa! Da Costa! Da Costa! Da Costa! 2 a 0, nevyèm minit de jeu. Ah, yeah. Byen kòmanse, man. Da Costa. Let's go, baby boys. Let's go. 2 a 0, bagay yo bèl nan men nou la. Bèl pas. Pas. Trè byen. Yo, gade sa volè tou, wi. Jan de detant sa, m pa pran nan men gadyen m nan, non menm. Nou pran, nou pran, nou pran, nou, trè byen. Holy, trè byen, goalie. Yo, pa t atann a sa non, men. M panse m t ap pran gòl la, wi, men. W ap jwe, voye misye ale. Lateral la. Dezyèm poto. Oh! Yo! La nan men gadyen dirèk wi, man. Ah, pa gen pwoblèm ti mesye, pa gen pwoblèm. Men 2 a 0 men, 45 minit. Lòt 45 minit la ankò pou nou wè. Ka fè lòt 2 gòl. Vrèman enpòtan. No, no, no! Yeah, bèl gòl wi, man. Shit. Bèl gòl wi, man. Pa ti gòl non, man. Shit. Bèl pas wi, man. Yo. Van der Beek wi, man. Van der Beek twò lan, man. Sa ka rive. Yo, m p ap vin pran dezyèm gòl la, non, misye egalize avè nou, non, man. M p ap vin pran dezyèm gòl. Shit. Kèt, mesye. Pa ti gòl non, man. Bèl gòl, wi, man. Gòl non, man. Yeah. Gadyen. Men gadyen te ka fè la, man. Yo! N ap pèdi match sa vre, bal. Ref! Kenbe pye m wi, ref. No, no, li anje, li anje! Yo! Shit. Shit. Oh, no, no, no. Nou pa pran sa nan men nèg yo non la. Yo, on match nou t ap mennen 3 a 2, wi, 2 a 0, wi, man. Men match la, manman, pas la pa bon. T ap mennen 2 a 0, wi, ti mesye. T ap mennen 2 a 0, wi, ti mesye. T ap mennen 2 a, ah, chak gòl, trè byen. Byen. Alil. Yes, dezyèm poto. Yes! Yes, yes, yes! 3 a 3, 3 a 3, gen lè ti mesye, gen lè, gen lè, gen lè, gen lè. Pas, bèl pas. Gen lè toujou, gen lè toujou. Konbyen minit ki rete la? Match fini. Kèt, man! Shit! Yo, match ap mennen 2 a 0, wi, man. Epi nou reyisi pèdi match la, wi, man. I mean, nou pa pèdi, men match lan, match lan. Match lan pa bon tou non, man. Ah, man. Pa gen pwoblèm, man. It is what it is. Ah, man. Mesye. Shit. Mal kòmanse, man. Antoulèka, nou kòmanse sezon avèk 1 pwen, man. Li te ka pi mal toujou. Ka pi mal toujou. Konn sa m vle di w la, men n ap oblije pran jan l ye. Ah, men, vin rantre nan dezyèm match nou nan epizòd la, men, nou pral jwe Carabao Cup. Carabao Cup, man. Oh, man, nou pa ka pèdi match sa, non, man. Kèt, man. Match la pa bon pou nou, non, apa lè w ap gade, man. Sezon ki fèk kòmanse, man. De match nan eta sa, man. Ou konn sa m vle di w la. Li pa bon, man. Depi lè misye fè 3 gòl la, misye pa janm fè gòl ankò, li menm. Antouka, man, vin antre nan match la, man, ta swete nou fè viktwa sa. Ale, piti. Rapid ke li. Trè byen. Pas la anndan. Golazo. Oh! Vye shoot, man. On vye shoot, wi, man. Antouka, man, premye mitan fini 1, 0, 0. Tout sa n fè pa mache, man. Chak shoot nou fè, gadyen an, e pa menm gadyen ki bloke, non. E defansè a, man. Shoot yo pa rive sou gadyen yo, non, man. E defansè a, ba. Ah, dezyèm poto sa la, I mean, dezyèm mitan sa la, m sipoze fè yon gòl. No, no, no! Lè pas la fèt la, man. Ki te wè n ap pran gòl la. Kote depi lè pas la fèt la? Depi lè pas la fèt la. Yeah. Damn! Gadyen pa ka fè anyen non la. Antre. Oh, yo! Fè chout la nan kan! Oh, mesye, gad travay misye a ekip la. Misye jis kanpe la gade boul la, wi, man. Yo, on lòt defèt, man. Yo, 1 a 0, wi, man. Nou pèdi 1 a, nan, ah, pa nou pèdi, non, men ekip la mennen 1 a 0 sou nou depi nan 58e minit de jeu, man. Nou pa ka egalize, man. Pèdi match la, man. Pèdi match la, 1 a 0, menm yon grenn gòl nou pa ka fè. Sa vle di, nou fè yon match nul nan chanpyona, epi nou pran yon defèt nan Carabao Cup la. Kounye a, si w gade la, man, nou jis an 11e pozisyon. Vrèman, vrèman pa bon. Antoulèka, li bonè toujou, men. Kèt, mesye. Ah, gen kèk bagay pou nou fè nan ekip la, man. Gen lè fòmasyon pa bon. Antoulèka, nan pwochen epizòd la, man, n ap konn sa n ap fè paske nou mal kòmanse anpil la, man. Antouka, man, se la m ap met fen, man. Si w te renmen epizòd la, se sa pou fè. Renmen videyo a, pataje l, epi n ap wè nan lòt videyo. Peace!